Pèp ayisyen, sa fè kèlke jou n ap viv yon fenomèn ensekirite tèrib nan peyi a. Malgre ke nou gen 400 sòlda kenyen, nou gen moun ki sot Bahamas, Jamayik, toupatou, ki pou vin pote men fòt a polis nasyonal la, a lame Dayiti, a BSAP. Leta ayisyen refize pran responsabilite l pou l bay peyi a sekirite. Pa gen okenn volonte politik de la part de leta ayisyen, ni moun k ap di se peyi zanmi Ayiti yo, pou vrèman vre pou yo ta kraze fenomèn ensekirite sa. M ap fè n sonje ke anvan fòs kenyèn sa a te vini, yo te òganize yon menm kanpay konsa pou yo fè nou pè. Yo te fè bandi ame ke yo kontwole pase kay pa kay. Pèlren, Laboul, Petyonvil. Fè ke tout Ayisyen mete de bra yo pou nou di, mezanmi, Kenyen n ap tann nou. Fòs kenyèn nan vini. Men pa gen volonte politik pou rezoud pwoblèm nan, pwoblèm nan la e l vin pi rèd. M ap raple nou ke nou gen ase polisye, nou gen ase militè, nou gen ase ajan BSAP, ke si Leta ayisyen te vle netralize mesye sa yo, medam sa yo k ap simen dèy toupatou, ke yo te kab fè l. Si Leta ayisyen te pran konsyans e te pran dispozisyon pou l fè sa k pou fèt, etap pa etap, jan l sipoze fèt, lè konsa, jan n te toujou pwomèt li, nan 90 jou, sekirite, stabilite t ap blayi sou peyi a. Men se pa sa yo vle. Kawo a se pou yo l bon. Ensekirite a se pou yo l bon. Yo kab fè plis tan sou pouvwa e patwon yo entènasyonal la kab piye plis resous peyi a. Jodi a la a, misyon sa k gen la a pa gen anpil tan. E yo vle pou misyon an fè anpil tan ann Ayiti, pou yo kontwole, pou yo kontinye kraze e piye ti rès resous nou an. Donk jodi a, kòm yo gen pou y al devan Konsèy Sekirite, pou yo mande pou transfòme misyon sa a an misyon onizyèn, yo òganize sa k ap fèt la la. Tout sa k ap fèt la la, mezanmi, se plan nèg yo, se eksprè yo fè. Se detwi, se kraze y ap kraze peyi a. Sa pa di yo anyen si 10, 15, 20 Ayisyen pèdi lavi yo. Sa pa di yo anyen si timoun pa ka al lekòl. Sa pa di yo anyen si lamizè ap fini ak tout yon pèp. Pourvu ke yo jwenn sa yo bezwen an. Donk pèp mwen, tout kesyon bagay w ap tande ensekirite, ke bandi toupatou, yo pa kab kontwole anyen, se pa vre. Se vle yo pa vle. Se yo k òganize l, se yo k fè l, se yo k kontwole tout bagay, tout fòs, se yo k kontwole l. E ankò yon fwa m di n Ayiti gen fòs ki pou ta netralize fenomèn sa a. Si gen volonte politik vrèman vre pou yo jwenn yon solisyon dirab a pwoblèm sa a. Donk ouvè je n. Tout sa y ap fè la a se showbiz. Lavi n pa enpòtan pou yo. Paske ensekirite sa a, fòs nou gen an prezans yo la, fòs e ke leta gen kontwòl sou yo a la, si yo te vle, yo t ap rezoud li. Donk ouvè je n.